Madam, mesye, bonswa, oubyen bonjou, depandamman de nan peyi kote ke w ap swiv nou la, e ou sou chanèl Radyo Filè, chanèl ki toujou la pou evanjelize w oubyen pou enfòme w a tan reyèl. Genyen prezidan, le prezidan ameriken, Donald Trump, ki se prezidan peyi, youn nan peyi ki plis frape avèk, fas avèk pandemi sa, Covid-19, k ap fè raj atravè lemond, kote ke prezidan Donald Trump li fèk anonse ke li pral sispann, ke li pral sispann e de fason tanporè imigrasyon peyi Lèzetazini Damerik. Poukisa? Li di an rezon de pè oubyen an rezon de pakèt krentif ke yo genyen fas avèk pandemi sa. Se sa, se an rezon de menas oubyen e tout krent ke, krentif ke yo genyen fas avèk kowona a, enben, se sa ki fè ke prezidan ameriken an di l pral sispann, li pral sispann de fason tanporè imigrasyon peyi Lèzetazini Damerik. M konnen ke se pa yon nouvèl k ap rejwi avèk pli den. Se vre ke se yon prezidan ki souvan pale yon pakèt bagay, anpil fwa w ta ka di se dife pay, ki pa ateri, ki pa rive. Men prezidan an, li bèl e byen gen entansyon an, e l di, enben, ke l ap siyen yon dekrè egzekitif pou ke li kapab sispann, tanporèman imigrasyon peyi Etazini, pandan ke peyi an, konprann, ap lite la, nan moman yon pakèt efè bagay sanitè, e ekonomi, yon pakèt bagay sa yo. Prezidan Donald Trump gen kote ke li pale tou, kote ke li di nesesite pou ke yo kapab pwoteje anplwa e gran sitwayen ameriken yo, e sa pa, se li wè, li wè nasyon amerikèn nan, enben, sa se youn nan bagay ki fè ke, k ap pouse l pou l siyen dekrè egzekitif sa a pou ke li sispann imigrasyon peyi, lè, imigrasyon an, pou ke l sispann imigrasyon an. Gen plizyè kesyon ke nou te kapab eseye poze. Se ki efè ke sa pral genyen reyèlman? Fonksyonman, enben, atravè fwontyè yo. E lòt kesyon tou, tankou moun ki te gentan genyen e kat, kat vèt yo, se ki sa, se kòman ke sa ap ye pou yo. Egzakteman, gen plizyè kesyon ke nou te kapab poze. Gen plizyè kesyon, vrèman, ke nou te kapab poze, men enfòmasyon an, madam, madmwazèl, mesye, se ke le prezidan, le prezidan des États-Unis d'Amérique, Donald Trump, li anonse ke li pral sispann de fason tanporè, li pral stope imigrasyon an. Imigrasyon an pral fèmen. Se pa yon bòn nouvèl ditou. M kwè ke gen anpil moun ki atravè lemond, e se pa yon nouvèl k ap rejwi kè yo ditou. La, n ap swiv, n ap swiv, n ap rete enfòme, n ap rete konekte, enben, an tan reyèl pou ke nou kapab enfòme tout zanmi platfòm Filè yo, tout zanmi, enben, ki fidèl avèk nou sou chanèl sa a, n ap di yo kontinye abòne, kontinye abòne avèk chanèl sa a, chanèl Filè, ki an tan reyèl toujou la pou enfòme w. Non pa m, se Woodjerry Rockfeller Erilus, tchenbe fèm. Pa moli, ke Bondye beni w.